Bonjou ou bonswa entènèt, sa pral depan de kilè ou menm w ap gade videyo sa. Ebyen menm jan nou menm nou abitye fè l, nan moman sa nou pote pou ou anpil sekrè ki kache nan WhatsApp. E pandan ou menm ou pral dekouvri sekrè yo ansanm avè m, m ap di w pa bliye abòne, pataje videyo yo, bay videyo a yon lak si li enterese w, epi si gen yon bagay ou anvi konnen, ekri l anba kòmantè a, epi mwen menm m ap pote l pou ou nan lòt videyo n ap lage yo. Ebyen, videyo ke nou pote pou ou a jodi a, li genyen anpil sekrè. Ki se kòman ou kapab pa kite moun mete w nan yon gwoup WhatsApp san ke ou pa ba l aksè. Epi tou, nou pral pote pou ou kòman ou kapab li yon mesaj ke yon moun voye pou ou san ke moun nan pa wè si ou li mesaj sa. Ebyen, pou nou kapab kòmanse san pèdi tan, nou pral demare. Nou prale sou aplikasyon WhatsApp la. Nou rantre sou WhatsApp, m pral montre w kòman pou kapab li mesaj yon moun voye pou ou oubyen li stati yon moun san ke moun nan pa wè si ou li mesaj sa. Lè w fin rantre sou WhatsApp, ou ale sou 3 ti pwen sa yo ki anlè e adwat. Lè w fin rantre, w ap peze reglaj. E lè w fin peze reglaj la, ou prale sou ti kle a. Lè w peze sou ti kle a, mezanmi gade videyo a byen, se sa fè m pale de senbòl yo, m pa pale de sa ki ekri a paske lang ki sou telefòn nan gen dwa pa menm. Ou peze sou ti kadna a, epi la mwen menm pou mwen menm ou pral gade anba e adwat, w ap wè yon ti bouton. La bouton pa m nan dezaktive, m pral aktive l pou moun kapab wè lè ke mwen li mesaj, lè mwen li stati. La mwen aktive l. Si yon moun voye yon mesaj ban m, mwen li l, ebyen mwen menm, moun sa ap ka wè si mwen li mesaj sa. Ebyen, se konsa pou w kapab pa kite moun wè lè ou li mesaj yo oubyen lè ou li stati yo. La, m ap dezaktive l, m pa anvi moun wè si mwen ekri, li mesaj ki antre nan WhatsApp mwen. Ebyen, la, nou prale fè bak pou nou kapab montre w yon sekrè ankò ki kache nan WhatsApp ke ou menm ou pa t konnen. E si w te konnen l, pataje l ansanm avèk lòt moun, petèt pou sekrè yo kapab devwale. Nou pral montre w kòman pou kapab mete yon moun nan kontak ou e an premye nan tout moun k ap ekri w yo. Pa egzanp, ou kapab gen yon moun ki trè enpòtan pou ou, ke ou toujou an kontak ansanm avè l, nou toujou ap ekri, ebyen ou tèlman gen moun w ap ekri sou telefòn sa a, ou oblije mete non l an premye pou w kapab toujou e fasilite pou ou kapab voye mesaj ba moun sa a. Ebyen se kijan nou pral pran yon egzanp sou kontak sa a. Nou prale la, nou peze sou kontak la, e lè ke nou fin peze sou kontak la, nou ale nan e ti bagay sa ki fèt tankou ti klòch la, nou peze l. E yn fwa ke ou fin peze l, nou prale anlè, w ap wè la anlè a, moun sa li menm, li ap toujou rete alatèt nan lis mwen pou ke lè m bezwen l, mwen pa gen difikilte pou m kapab ekri ansanm avè l. E si ke ou bezwen retire moun sa a pou mete yon lòt, paske yo p ap ba w aksè pou mete anpil moun, m kwè se anviwon 3 a 4 moun w ap ka mete. W ap dezaktive l sou menm kote ke w te aktive l la, ebyen moun sa a li menm li soti. Ebyen, E sekrè ki kache nan WhatsApp ankò ke anpil moun pa t konnen, nou pral tounen pou nou kapab montre w li pi byen, ki se kòman pou pa kite moun mete w nan gwoup WhatsApp san ke ou pa ba moun sa aksè. Mezanmi, bagay yo anpil. Sekrè yo la, se nou k pa konnen yo. Ebyen, men kòman. Ou prale sou WhatsApp. E lè w fin antre nan aplikasyon WhatsApp la, ebyen, men kisa w ap fè. Ou prale nan 3 ti pwen sa yo. Ou prale sou reglaj ankò. Ou prale sou menm ti kle sa a. Epi w ap rantre sou ti kadna ankò. Se sa k fè m ban nou yo len apre lòt tout e sekrè ki kache. De swit answit m ap montre nou yo pou nou pa twouble. Kounye a w ap desann anba, epi w ap antre nan gwoup. Wè la, ou desann anba, epi w ap peze gwoup. Ebyen, w ap gade la nan WhatsApp mwen, se sèl moun ki nan kontak mwen ki gen aksè pou kapab mete m nan yon gwoup. Mezanmi, ankò bagay sa bal anpil, anpil, anpil pwoblèm. Pafwa w rete konsa ou nan gwoup san ke ou pa konnen kote gwoup sa soti. Ebyen, si w bezwen pou pèsòn moun pa mete w nan gwoup oubyen lè yon moun bezwen mete w nan yon gwoup l ap di w sa pou ou menm ou ba l aksè, w ap peze nan twazyèm nan ki se kontak sof. Konsa mwen kwè li ekri an fransè. Epi la, si ou bezwen afiche tout moun, ou peze sou ti V sa ki anlè a, n ap dezaktive l, w ap klike sou adwat e anlè la nan ti V a, epi tout moun yo afiche. Epi la, ou pral kòmanse wè ke yon moun p ap ka mete w nan gwoup si ke w pa vle bay moun sa aksè. E si moun nan ap pale w de yon gwoup li anvi fè, ebyen w ap annik ale menm kote a, epi w ap vini la, w ap chwazi non moun nan. Pa egzanp, m pral chwazi yon moun, m di bon, m ap chwazi non moun sa a, ki kote, bon m pran non moun sa a, epi mwen retire l nan lis la, epi m peze V, e lè ke m fin peze V la, se sèl moun sa a ki gen aksè pou l kapab mete m nan yon gwoup. Mezanmi pa bliye pataje videyo a paske nou gen anpil sekrè ki genyen pou vini pou nou kapab moutre nou anpil bagay de WhatsApp ke n ap itilize chak jou a. Mèsi paske w te gade videyo sa a. Kontinye pataje videyo yo epi ale sou YouTube la ekri Info Pam TV.